kapab kòmanse. Di, wè mesye, bon mwen m chita lakay la mesye, m pa wè anyen pou m fè. Peyi a pa gen travay, m soti deyò a la, dat m kanpe la, m pa konn ni si pou m moute, ni si pou m desann mesye. Peyi a vrèman di wi, m pa konn kisa m ta fè non mesye. Oh, Koupay! Freo! E bò la? Kòman sa ye? Ah papa, gen lè w gon aktivite frè m. Monchè pa gen anyen. Paske pa gen anyen. Ou mwen pèl nan men w epi w di pa gen anyen. Ou pa wè dan pèl la freo? Dan pèl la wouj m pa konn li ka gen nenpòt 10 mwa la li pa janm fè anyen non. Ayayay. Yo, lavi a tèlman dwòl nan pou nou menn. Lavi a di mwen m pa konn kisa pou nou ta fè non. Yo, depi lè fwontyè a fini an menn, nou pa gen okenn bagay nou te ka menm met nan bouch nou menn. Nou la menn, n ap swiv pou nou wè kòman bagay yo ye pase menn so. N ap gade pou nou wè kòman nou ka met tèt an nou deyò pou nou wè sa n a jwenn, nou met tèt an nou deyò menn. Pase bagay yo tèlman di la menn. Pase fò nou ta fon jan la. Wi, fò nou ta fon jan pase jan bagay yo ye la, se yon jan pou nou ta sipoze fè. Peyi a di vrèman. Peyi a vrèman di. Yes sir. Bon peyi mesye. Peyi sa mesye, jan n ap gade peyi sa mesye, si nou ta fon jan pou nou te konn. Mesye, sa k ap fèt la? Sa k ap fèt mesye? Oh, sa k pase menm? Mesye, kòman kòman aktivite yo ye? Sa k règle mesye, kòman nou ye? Mesye, bagay yo di. Sa fè lontan nou pa wè menn. Lontan nou pa wè. Konnen pa gen travay, peyi a vrèman di, pa ofri nou anyen, men dan pèl la, gen nenpòt 10 mwa la m pa janm pran anyen menm mesye. Ou konnen patnè, nou nan peyi a, nou pa gen prezidan, nou pa gen pèsonn ki pou pale pou nou. Waw, n ap pase yon lavi di menn. E pa ti lavi di non. Bandi nan kò nou, y ap kidnape nou, tout bagay nan kò nou, nou pa ka fè anyen. Yon sèl bagay pou nou ka di. An nou tann Bondye pou nou wè. Sèl Bondye ka di. Sèl Bondye ki pou di yon mo. Jan m ap gade a, nou tout bezwen travay mesye. Nou tout bezwen travay. Men se vi a di. Vi a di. Ann fè yon fason mesye pou nou tcheke travay mesye pou nou mete kò nou nan bagay sa. Bon, nou gen plis ke 3 mwa n ap mache, nou pa janm jwenn yon moun ki ban nou yon grenn jou. Nou mache, nou mache, pye nou fè nou mal, nou bouke, nou pa konn kisa pou nou fè ankò. Anben n ap tann pou nou wè pase Bondye ka voye yon moun sou chemen nou pase jan bagay la di la depi lè fwontyè a fin fèmen an mesye mizè nèg ap pase nan Sendomeng wi. Nan Sendomeng lan mesye li pa bon menm non. Pa jwèt non. Pa jwèt non nan Sendomeng lan. Ebyen banm di w, se nou k pou fè yon revolisyon mesye. Met tèt nou ansanm. Nou te ka bouke fè yon revolisyon, men ke kiyès k ap tande nou? Paske nou pa gen yon tèt nan peyi an nou. Nou pa gen moun k ap tande nou. Fè yon revolisyon la pou nou li p ap bon. Ou wè, imajine w polis gentan ap pran moun. Fè yon revolisyon. N ap pran, n ap pran, jwenn plis pèd. Nou di yon bèl bagay la. Wi. E nou pou fè l. Wi. Paske pa gen moun k ap panse pou nou, se vre. Oh, sa vle di ke se mwen menm, se ou menm, se lòt yo ki pou met tèt yo ansanm. Wi, kòm yo te di konsa linyon fè lafòs, n ap bat pou nou fè linyon an nou menm. Ah men sa nou pral fè. Nou p ap dezespere, n ap kontinye mache pou nou wè sa n ap fè. N ap kontinye chache paske lè nan lavi ou pa ka janm dezespere. An nou tann nan Bondye. La se yon tadjèl kote yo konn pase pou nou. N ap fè ti kanpe la pou nou wè petèt nou ka jwenn yon moun vin sou chemen nou. N ap kanpe la. Fò nou jwenn de twa nèg la papa. Fò nou sanble de twa nèg la rapid la. Rapid. Travay avan sa travay la. Se sa ye. Konprann? Paske travay la enpòtan. Travay la enpòtan pou nou. Oh! Bon gwoup ti mesye wi. Oh! Oh! Gade nèg mesye, gade nèg epi n ap chache nèg. Gade gason mesye. Mesye, oh, mache pale nou mesye, mwen kè m kòmanse kontan. Genlè n ap chache moun pou travay mesye. M pa konprann nou. Jan m wè pèp sa la genlè n pa janm fè anyen menm. Bon, pa gen anyen nan peyi a menm. N ap viv yon lavi di wi menm. Mesye, se nou menm ki pou met tèt nou ansanm. Nou konn sa m ap di nou la? Gade, nou nan yon sitiyasyon fòk nou chanje sa. E pa yon lòt nasyon ki pral chanje sitiyasyon an pou nou. Nan moman kanal sa ap fèt la, se nou menm ki pou met tèt nou ansanm epi pou nou travay. Se moun m ap chèche. Moun m ap chèche pou nou ale Ayiti, pou nou sispann pase mizè nan peyi moun, pou nou ka mete men ansanm, tèt ansanm pou nou fè kanal la. Nou tande sa m ap di nou? Bòs la di yon bèl bagay la wi mesye. Se ansanm pou nou met tèt. Se moman pou n ini nou. Nou te dezakò, kounye a se yon moman pou n ini nou ansanm pou n kapab fè travay ki pou itil nou demen. Se nan moman sa menm pou nou met tèt nou ansanm. Mesye, e misye se maestro ki travay avèk mwen, mwen se yon enjenyè. E se sa nou fè menm travay, fè travay konstriksyon. Ah, mwen, m pa pral nan kanal. Ah, monchè, pa di w pa pral nan kanal, bay. Non, m pa pral nan kanal. Ou pa ka di w pa pral nan kanal. Pou kou sa ou pa pral nan kanal la. Non, m pa pral nan kanal. Gade, ou konn sa k fè, tande byen, tande byen. Lè w pale, ok, yo toujou di w bon pale ap pale, bon koute ap koute. E pa vre? Gen kèk bagay ou poko konprann, baz. Sa k fè w di w pa pral nan kanal la, se paske w poko konprann reyalite a. Gen kèk bagay lè y vin devan zye w, w ap wè reyalite a, w ap wè konprann. Kanal la se pa pou mwen sèlman y ap bon. Se pou ou, se pou mwen, se pou nou tout ki la. E pa vre? Si nou met tèt nou ansanm, nou bati, nou fè kanal la. Demen si Dye vle, gen anpil nan nou k ap vin pase mizè Sendomeng, nou p ap vin ankò. N ap jwenn travay lakay an nou. Sa vle di fòk ke nou met tèt nou ansanm mesye. Sa w di a te ka bon vre wi. Men e si nou tout pran konsyans wi. Wi, pa bliye, se ou menm, se mwen menm, se len ki pou sansibilize lòt epi pou nou fè yon bagay serye. Se pou nou met tèt ansanm. Ou menm ki pa ka bay lajan, ou ka pote yon konsèy, pote yon konsèy. Ou menm ki pa ka pote yon konsèy, ou ka bay yon grenn blòk, sa w ka fè a, ou fè l. Si w pa kapab tou se kouraj ou ka bay, ann bay kouraj nou. Gade, men sa w ap gade la, materyèl n ap mache, e n ap chèche. Se sa k fè n ap mache sanble tout Ayisyen, kote Ayisyen an ye a, pou nou fouye kanal. Èske nou dakò pou n al travay, mesye? Oh, bòs mwen, pa gen pale, pa gen pale. Mwen, bòs la, man, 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 Mwen, nou pa bezwen ban m, m ap travay. Kò n ap fè la, bòs la? Kanpe kay ye. Kò n ap fè la? N ap pral travay. N ap prale, mayèt la ap lage nou, pa gen kanpe. Pa la k ap tann nou. N ap moute n ale. Nou stilman moute n ale. Anben ok. Ayiti tou dwat. Ayiti tou dwat. Ayiti dwat. Menm lè nou ta wè, kèlkeswa moun ki di nou pou nou ta kanpe, pou nou pa travay nan kanal la, di konsa nou te pase yon tout tan nou pa Pa gen kanpe.